Bonjou guys, kòm jodi a, jan w remake makèt la, m te gen 4 pwodui m t ap swiv jodi a. M t ap swiv Siata, m t ap swiv pwodui sa jodi a, Siata, SYTA. E nan lè m ta sipoze achte a, m pa t gen chans achte. E se obsève m t ap obsève pwodui sa. Aprè sa ankò, m t ap obsève pwodui sa ki se Vincert Pharma, se VINC, Vincert Pharma, m t ap obsève pwodui sa e maten an, si w obsève maten an, a 9 è 30, li te ouvè a 10 15, li te vin fè yon monte a 10 43, epi li te fè yon desann ankò a 10 11. Apre sa, li repati ankò. E nan moman n ap pale a, a 11 è 5, li a 10 96. Sa w ap obsève a se live, dakò? Paske m pa t achte nan pwodui a, se jodi a, se jis yon jounen d'obsèvasyon. Se jis yon jounen d'obsèvasyon ke jodi a m t ap fè. Si m pa achte, m t ap obsève makèt la. Jodi a se dezyèm jou mwen. Aprè sa, sa se lòt pwodui sa ankò m t ap swiv ki se Reta Pharmaceutical, se RETA. E maten an, si w obsève pwodui sa, lèske makèt la t ap ouvè, li te ouvè a 50, epi li te fè yon chit a 48 77. Li te fè yon remonte ankò a 49, epi l redesann ankò a 48 96, li te fè yon monte a 50, epi l replonje desann ankò. Li replonje desann a 48 95. E nan moman n ap pale a, li a 53 80. Jodi a se jis m t ap obsève makèt la e m pa achte jodi a e si w ap remake jounen jodi sa la day trade mwen l ap zewo. E sa se pwodui sa m t ap obsève ankò 20. Li te ouvri nan makèt la, li te ouvri a 120, non, li te ouvri a 119, 9 è 30, apre sa li chite desann a 115, li remonte ankò a 116, epi li fè yon remonte ankò a 118, e nan moman n ap pale a la, li a 113 75. Li a 113 75. E si w ap obsève nan pwodui sa, mwen deja fè yon defisi pou jounen an la, 96 dola defisi. E mwen pwodui sa l ap kontinye desann. Sa vre, pa gen moun ki konn kote l prale. Si avan e nan pwodui sa m te fè anviwon 71 dola, li a 113. N ap obsève pou n wè ki kote li prale bon. Epi lè w ap achte nan makèt la, lè w ale sou pwodui an, pa egzanp, si m ale sou pòtfolyo, li afiche tout paj la, epi m chache pwodui m bezwen an, m antre li, pa egzanp, RIVN, li afiche li, klike sou li, boum. Epi li afiche pwodui a. E m pral montre w kòman pou achte e kòman pou achte si w ap achte. An n gade pwodui sa. Pwodui sa, li fè yon chit desann. Pa vre, m pa konn kot pwodui yo prale. Rive, li te desann jiska 12. Lè w ap achte, ou chwazi buy, epi ou mete kantite share ou bezwen an. Pa egzanp, m ta di 10. 10 la ap vini anviwon 112 dola. Chak grenn yo ap 112 dola, l ap vini anviwon 1029 dola. Lè m fini, m fè review order. La, li mande mwen pou m konfime order a. Sa vle di demann m fè pou m achte a, li mande m pou m konfime. Lè m si m klike sou buy, l ap achte l konplètman. E si m fè edit, l ap tounen m nan paj avan kote m ye a. E si m ap vann, m fè menm bagay la tou, m klike sou sell. Epi sa m fè review order. La wi, m pase mete yon share, m fè review order. Bon. Epi si m dakò pou m vann li, m klike sou sell, e sinon, m fè edit pou m retounen nan paj avan. Dakò? E guys, mèsi anpil paske ou t ap swiv, ou t ap gade nou. Nou envite w, si w te apresye sa k ap fèt la, bay videyo sa yon like, pataje l ansanm avèk yon zanmi w. E pa bliye si w poko abòne ansanm ak chèn nan, nou mande w tanpri abòne, ou p ap peye pou sa, se gratis li ye, jis abòne. Epi sou chèn sa, n ap pale de finans, n ap pale de crypto, n ap pale de stock market, n ap pale de real estate e n ap pale de kredi. Ankò, non pa m se Terry Claude. Mèsi ankò, n ap kwaze ankò pou yon lòt videyo. Mèsi, pase bòn jounen.